Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè n ap tande odyo sila. Gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, ebyen se pawòl anpil nan tout mond lan kote prezidan Jovenel Moïse yo asasinen l lakay li epi yo tire madanm ni, li resevwa plizyè bal, ebyen pou koulye la li te ap pran swen nan peyi Dayiti nan lopital Kanapevè, ebyen koulye la li twouve l nan Miami Florida kote li al resevwa swen pou wè si l ta jwenn lavi, ebyen bandi oubyen moun yo pa rive idantifye rantre andedan kay prezidan an, yo lage l atè ak kout bal. Medam mesye anpil kesyon ap poze nan dosye sa a, paske kòman sa se fè pou yon prezidan lakay li chaje sekirite, chaje moun ebyen pou moun rantre andedan lakay li, nan lakou lakay li pou kapab antre, pou kapab tire oubyen asasine prezidan an non eta parèy, ebyen fòk mwen diw se tout zye ki brake sou Ayiti kap gade sa kap pase nan peyi Dayiti jounen jodi a, nou konnen anpil ensekirite depi dè tan sou pouvwa Jovenel lan, kote manda l te fini 7 fevriye, li te refize kite pouvwa a, alòske li di manda l potko fini, ebyen, e politik la nou konnen kòman l ye, bandi rive antre lakay li, yo mete l atè, ebyen fòk mwen di w bagay sa vrèman enkyete, bagay sa vrèman enkyetan, bagay sa ba l anpil pwoblèm nan peyi Dayiti, kote ke prezidan an, yo rantre lakay li, yo asasinen l, yo mete bal sou madanm ni. Ebyen, kesyon k ap poze mezanmi, kote sekirite prezidan an ye? Anpil moun ap poze kesyon sa, kote sekirite yo te ye? Èske sekirite yo, yo menm yo pa nan konplo a? Jan prezidan an mouri an, s on prezidan ki gen yon konplo ki fèt sou li. Poukisa ekip lan, yon prezidan ki gen plizyè sekirite lakay li, e sekirite rapwoche, e nan zòn nan, li genyen 2 patwouy ki ap fè moute desann nan zòn nan, epi pou bandi rantre andedan kay prezidan. Se pa nan lari non, se pa nan zòn prezidan t al vizite non, se pa nan palè nasyonal non, andedan lakay li, yon kote, yon zòn ki genyen, e toujou genyen 2 bakòp polisye ki loudeman ame pou kapab bay prezidan sekirite, epi san gade pou wè lòt moun ankò, e sekirite rapwoche, moun k ap ba l sekirite, ebyen moun sa yo kote yo te ye nan lè yo t ap antre lakay prezidan an, èske yo te al sere, ki kote yo ye, èske moun ki te rantre kay prezidan te metrize yo, te friz yo, yo pa t ka fè anyen, sa s on pakèt kesyon k ap poze. Chèf polis la osi kote l te ye? Antouka, s on pakèt kesyon k ap poze, menm alechèl entènasyonal, ki pa gen repons, ki gen yon pwen dentèwogasyon devan kesyon sa yo, ebyen pa gen moun ki ka reponn. Sa ki pi enkyetan, sa k fè mal jiskaprezan, poko janm gen yon arèstasyon ki fèt nan dosye lanmò prezidan an, epi tou yonn nan sekirite yo pa grafonyen, yonn nan sekirite yon grenn cheve nan tèt yo pa rache, alòske bandi yo oubyen mèsenè yo, yo rantre lakay prezidan an, yo fin asasinen prezidan an, yo tire madanm ni, pandansetan te gen lòt moun ki andedan kay la, yo pa fè yo anyen, yon grenn cheve nan tèt yo pa rache, ebyen se konsa sa ye medam mesye, èske prezidan repiblik lan, kòman li fè mouri, kote moun ki te lakay li yo ki ta bay sekirite, jiskaprezan poko janm gen anyen ki fèt, lapolis poko arete yon moun, mwen kwè yo ta dwe arete moun ki t ap travay nan moman an, moun ki t ap bay sekirite, prezidan sekirite nan moman an, moun sa yo ta dwe anba kòd. Lè w pran yon nèg tankou Dimitri Herard ki se chèf sekirite prezidan, kote li? Yo pa arete pèsòn moun sof Jean Rebel Dorcéna. ki t ap eseye rantre an Repiblik Dominikèn, ebyen yo mete lapat sou li, otorite dominikèn yo arete li. Bon, jiskaprezan, nou pa konnen poukisa yo arete l, èske se li konplis nan lanmò prezidan, nou pa konnen, men antanke yon alye, antanke yon moun ki responsab e k ap travay andedan pouvwa PHTK a, yo wè l ap antre an Repiblik Dominikèn, yo arete l pou Se jis pou prekosyon si an ka ou li ta tranpe nan lanmò prezidan an, ebyen yo arete l. Tandike ajan sekirite yo oubyen polisye ki ta ba l sekirite yo, yon grenn cheve nan tèt yo pa rache, ebyen yo menm yo bèl e byen la andedan peyi a, yo pa arete yo, yo pa fè yo anyen. Mwen kwè ke nan tou lè peyi di mond, yo ta va asasinen yon prezidan, ebyen premye moun pou yo ta va arete se ajan sekirite yo, polisye oubyen moun k ap bay sekirite yo nan moman se yo yo ta dwe arete paske sa pa ta dwe fèt, sa pa dwe fèt, yon nan sekirite yo pa mouri, yon cheve nan tèt yo pa rache, epi prezidan li menm li asasinen, madanm ni resevwa plizyè bal. E mwen gen enpresyon, si toutfwa yo te gen misyon pou te tiye madanm nan, ebyen madanm nan t ap mouri tou, men gras a Dye, yo pa t genyen plan pou te asasine madanm nan tou. Epi lòt gran pwen ki fè aktyalite jodi an, plizyè pati politik, plizyè òm politik yo fè tweet, yo twite sou kont Twitter yo, yo kondane zak sa ki fèt lan, entènasyonal la ap gade nou, li wè jan bagay yo ye la, Ayiti twouve li nan sitiyasyon ki vrèman difisil nan kesyon vyolans nan peyi Dayiti. Epi yon lòt bò, genyen Claude Joseph ki se premye minis AI oubyen premye minis sòtan, paske prezidan Jovenel Moïse te sòti yon dekrè ki te gentan pibliye nan jounal Le Moniteur ki nan peyi Dayiti, li fè konnen se ta va sitwayen Ariel, doktè Ariel Henry ki ta va nouvo premye minis li, ebyen fòk mwen di Ariel li menm li potko prete sèman, ebyen jiskaprezan Claude li menm, minis Claude li pwoklame tèt li kòm prezidan peyi Dayiti an atandan yo ta va jwenn yon lòt prezidan. Ebyen kòman pou prezidan chwazi? Nou konnen konstitisyon 87 la di lè gon bagay konsa k pase, prezidan an li menm li ale an egzil, li pran koudeta oubyen li mouri sou pouvwa, se prezidan kou de kasasyon an ki ta dwe ranplase li. Ebyen, prezidan kou de kasasyon an li mouri, nou konnen prezidan kou de kasasyon an mouri jiskaprezan li poko antere. Ebyen yo poko ka ale nan kou de kasasyon. Epi yo di ankò se ta va premye minis lan selon konstitisyon amande an. Ebyen konstitisyon amande an, minis ki la son minis defakto epi yo te gentan sòti yon dekrè jounal Le Moniteur te gentan pibliye l, ebyen minis Claude pa minis ankò. Sa vle di li pap ka vin prezidan Dayiti. Èske yo prale nan Sena a, tandike Sena a disfonksyonèl? Antouka, mwen kwè ke se nan yon konsansis, yon chita pou ki genyen ant aktè politik yo, pou yo kapab nome yon moun pou ki vin dirije peyi a an atandan yo fè eleksyon andedan peyi a, ebyen se konsa li ta dwe ye, ebyen son dosye nou menm nan nou nan Atis Info, nou menm n ap swiv pou n pote pou ou sou zafè peyi Dayiti, sou zafè lanmò prezidan repiblik la. Ebyen nou di w mèsi babay yon lòt fwa ankò sou.